Yo di internet oubyen enènèt. Yo di international oubyen enènational. Yo di interview oubyen enèvyou. Yo di intersection oubyen enèseksyon. Yo di identify oubyen identify. Règ ki genyen nan anglè ameriken an, se ke lè w gen yon T ki vini apre yon N epi avan yon vwayèl oubyen yon diftong, nan anglè ameriken an, yo souvan gen tandans pou yo lage T sa pou yo pa pwononse l. Jis pou yo kapab plis alèz epi plis fasilite pwononsyasyon mo sa yo. Men sa pa vle di pou otan ke si w pwononse T an ke ou mal pwononse mo an. Alò fòk nou konnen ke gen de mo an anglè ki pwononse diferaman depandaman de rejyon an. Nan anglè British lan, yo souvan pwononse T nan mo sa yo. Alò guys, pa kite anyen ni okenn moun twouble nou, nou gen telefòn entelijan nan men nou, jis monte sou enènèt lan epi fè rechèch nou.